boo. Ou te. M pa gen lòt moun aprè w tou non. Ou te. Sèl ou menm m toujou gen, m ap toujou gen ou. M pa gen lòt moun nan vi m e ou menm ki nan vi m. Jiskaprezan, ou te. Kòman, ou serye? Èske w ka ban m yon ti tan? Wè, wè, ok, wè, wè, ok. M desann ton an. Ban m met sa. Silvouplè. Pran yo, kite vye kay mwen an. Sinon tonnè kraze. Lè w pa pale, Babo. Sa w vle m di w? Tankou, ou gen kè pou mete m deyò vre? Kote m prale? E kwa m di w sa, si w te konnen sèl mwen te konnen w genyen, ou pa t ap janm al fè sa nou sot fè lòt bò a la non. Kisa m sot fè? Ou wè m ap pran moun nan? Ou te gentan gen kondisyon avèk Maël oubyen m pa konnen moun ou Saël, jan nonm di a. Se paske lè m t ap pale avè w la, li te rele m, paske m pa t bon jan zanmi avè l, e poutèt sa m t ap pale avè l. Wi, ou pa. Li te pi bon zanmi w, kounye a ou pa t bon jan zanmi avè l. E pa t de Staël m t ap pale w de moun ki te rele m nan. Ah ok. Kounye a sa w bezwen? Ou pa konn wout la? Ki wout? Wout pou wout pòt la. Kòman si m pa konnen l la? Ou p ap sòti? Non. Ou p ap sòti? Bon m marye avè w, kijan m pral fè sòti? E nan jou yo m ap rele w, m ap siyen divòs la. Sa w vle a ou mèt fè l, mwen menm m ap kite, w ap kite kay la ban mwen. Kòman divòs lan? Poko di m si w serye Babo, di m si w serye. M konnen si m serye, si m serye nan kisa? Tankou. Bon, ou wè valiz, ou wè valiz ou la epi kounya. Non w kap jwe, ou pa jwe a bagay serye. M ap jwe, m pa kwè w te gen valiz la lè w te vin la. On sèl sa w te gen, ou wè m akonpanye l a yon lòt. E rès la, e m kite yo la paske m gentan konnen e mwen ki te achte yo. Kounya ou menm degaje w pran sa yo, al jwenn zanmi w lan, nèg ki ta fè w dòmi. Ou pa wè? M pa avèk moun nan, m pa avèk moun nan, m pa avè l. Fòk ou tande tou lè m di w m pa avè l, m pa avè l. Sa vle di kriye w byen kriye la? Kòman kriye m bezwen kriye a? M ap mande w padon pou. Wo, pa mande m padon, m pa fout Bondye tifi. Oh oh. Epa w ap rele fout sou mwen Babo. Kote w prale? Ah! San tout espri. Epi w ap bat mwen. Non! Bat m, epi w ap bat mwen pou mete m deyò. E bat pou bat mwen wi. Ah, sa vle di ou p ap sòti? Non. Ou konn sa k pase? Gade. Men yo deyò, vin pran yo, w al fè wout ou tifi. M p ap sòti mwen menm. Ou p ap sòti? Non. Kounye a sa m pral fè? Anba pou mete m deyò tout bon. Yon patnè men, li pa janm vini avèl pou mwen men. M pa renmen nèg ki pa, m pa renmen nèg ki pa ponktyèl non men, paske yon fwa ke nèg la baw randevou, fò respekte randevou li men. M rele misye bòs la, telefòn li pa janm sone. Gad lè l ye men, e n gen aktivite pou n al regle menm. Oh bòs la byen la. Ah mesye, m pa renmen konsa non dirijan. Eskize bòs la, e pa fòt mwen. Ou pa peze pa li, sa va bòs la. Konsa menm, m pa renmen kon m pral pran, m pral pran respè nan dirijan. Bòs la, bòs la menm nèg la. E misye m te di w chofè a. Ou wè misye, non sèlman misye chofè, men misye ka kontwole tout dil yo. Tout kote dil yo ap fè, misye konn tout kote sa yo. Wè men, bon nèg li ye wè. Ki la patizan? Koze bòs la tèt frèt wi. Anve pa enèji nou menm. Patizan bagay la wi konsa li. Depi ou menm te gentan refere moun la, tout sa kap fèt, ou konn lajan se sann. Yeah? Yeah, boss la. Yon fwa ke. M tranble, m tranble paske m sezi anpil. M pa panse se Babou t ap mete m deyò. M marye a Babou pou Babou chwazi mete m deyò san m pa fè Babou anyen. Sista, wè petèt li te ka ede m nan sa m ye a. Alo? Staël, vin, vin kote m kounya. M pa lakay la non. Bon m kwè. Ou pa konn kote m te rankontre lè m te di w te gon bagay m te bezwen esplike w la? Ebyen m ap tann ou kounya, m gon bagay vrèman grav. Ebyen ok, m ap tann ou. Men mwen, men mwen pitit sa. Oh! Ou prale? Ou an vwayaj? Ee, Babou k mete m deyò. M pa konn. Kòman sa Babou mete w deyò a? Depi lè l te wè m te lakay ou avèk ti gason an, menm non m pa sonje. Jemi, m te pale w wi, m te pale w. Ou wè si w te tande m bagay sa, kounya la lè w rele m la, sa m pral ka fè pou ou? M pap ka fè anyen pou ou. Men deja mari w pouse m, li pouse m, li panse e mwen ki fè nèg pou ou. M pap ka fè anyen pou ou, rele Sara. Sa vle di m ap ret deyò a e si Sara pa resevwa m, ki bò m prale? L ap resevwa w. Bon m di w, si se lakay mwen, men non. Ou pa konnen Babou ap di e mwen ki te fè nèg la pou ou vre? Ou pa konnen l ap kwè e verite? Bon m di w. Bon m di w Jemmy e zanmi m ou ye m pa ka kite w la. W ap rele Sara, bon pran telefòn nan rele Sara di l w ap vin kote l. Epi tou mwen menm pandan w lakay li a m ap fè tout sa k depann de mwen pou m al kot Babou pou m pale avè l pou l repran w lakay. Ou pa ka ret nan lari. Babou, jan m wè Babou ye a, m pa kwè l ap resevwa m lakay li ankò. L ap resevwa w, ok, l ap resevwa w. Poukisa w ap kriye konsa? Bon, se pwoblèm sa m gen. Pa kriye pou m di w. Rele Sara, rele Sara. Alo? Sara, kijan w ye? Wi, pitit, m tèlman gen pwoblèm, se sa k fè w wè vwa m angòje a. Ki bò w ye la? Ou lakay ou? Ou ka vin kote m deyò a bò lakay la. Silvouplè, m gon bagay m bezwen esplike w. Ebyen ok, m ap tann ou. Pa fè twòp tan non paske menm santi m pa santi m te ka kanpe menm. Ebyen ok, m ap tann ou. Lajan, ba w lajan pou fè yon bagay mwen menm, e paske m kwè nan ou dirijan. E pito, e nan vandredi, tout bagay ap fèt. Nan 14 14, epi tou fòk se nou tout devan. Paske se nou, se nou ki pou jere kontwòl kote nou prale a. Bon, sa ou pa menm pati pou. Antan bon nèg k ap jere perimèt la pou nou. Finalman, lè dil la pral fèt, epi tou m ap kontakte misye, epi tou dil la ap fèt nòmalman. M ta swete ke tout bagay ok, epi tou fòk men goch ap bay, men dwat ap resevwa. Ya? Ya, bòs la. Mèsi wi. Sa di w menm piti? Piti m ap vini wi, m pa konnen men m santi m pa ka, m santi m pa ka kanpe tèlman m santi tèt mwen ap Tèt chaje. M pa sa w, m te di w sa wi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm wi. Bon akonpanye w rele m. Poukisa? Ou pa konnen m pa an afè avèk fanm sa? Ey, m pa t bezwen w te an afè avè m non. Èske m te bezwen w an afè avè m? Se nan pwoblèm li ye. Poukisa diskisyon sa? Se pa w k zanmi l? Ou pa ka ede l? E pa zanmi l. Nou pa bezwen nan diskisyon, e nan pwoblèm m ye, m vin rele w la pou m ka rakonte w pwoblèm mwen, e pa pou n fè diskisyon. Bon, te zanmi l avan m pwòch li. Ou ka rakonte li bèl. E pa diskisyon sa, m konnen sa m te di w lan ka fwa se vre, men m pa t di sa pou m te di. Pale m ap tande w. Yon bagay m ap esplike w wi pitit. Epi tou, m sezi wi, sa sa ap fè deyò la la wi. Rad mwen. Epi sa y ap fè la? Babo ki mete m deyò. Ebyen? Li mete m deyò. Ou pa konnen. Kòman l fè mete w deyò? M pa t konn w te nan kont avèk Babou. Jan l fè mete w deyò? Bon m di w pitit se pa le moman. Di l èske l ap ka pran w lakay li lè li Jan l fè mete w deyò. Sa k gen la? Nou pa Jan l fè mete w Bon esplike, fò w esplike m. Lè w rive, lè w rive w a esplike l li. E nan lari w bezwen soti. Lakay mwen w prale? M pa konn si w ka gen yon ti kote pou ka mete m silvouplè. Ou pa fè fanm sa mete w lakay ou. Li pa gen kote, anplis tou de sa k pase a tou, li p ap ka, m p ap ka lakay li. Li p ap janm gen kote pou l mete w non. E lè paran l yo ap vin kote l, pou yo fè rès plan yo. Ey, ey, bon m di w Jamie, e pou l te ka lave m ou te fè l vin la? Nou pa de, kòman sa? Pou mwen m nan pwoblèm mwen kounye la, n ap fè diskisyon. Ebyen mande fi a èske l ka mete w lakay li, mande l. Èske w ap ka mete m lakay ou a? An gade pou m wè. Epi degaje w non mwen m pap rete non Jamie m pap rete ou konnen mwen menm fi sa m pa an akò ansanm avèl. Depi nou wè nou toujou nan diskisyon. Degaje w ale ale. Pandan m nan pwoblèm nan la nou te ka pi rilaks. Ale bat zèl ou non. M ale, Jenny. Baby, ok, m a rele w. Ay! Ah! Yo, m gen sipriz pou ou, dirijan. Bon, ok, bòs la pa gen danje non, m ap tann ou. Tann ou, m ap vini. Bon, ok, alèz. Wi, se jan bòs la tout bon, bon ba yo. Lè m te pale avè yo. Ou mèt tèt frèt. Tout bagay ap pase byen. Baz, mwen gen bagay la, fò m fè kou pa mwen, baz. Ou pa byen pè, ou konn tout bagay nòmalman. M konnen tout. Men granmoun sou ou, frè. Nenpòt jan bagay yo isi pase, m ap gen bòs la nan tèt. Ok. Zanmi. Wè mwen renmen konsa m sèvi. M ba w. Wè sa w, sa rele lavi. Ok, ok, bòs la. Mwen m ap jere w wi. Ok. Kòman sa dirijan? Men bagay yo. Bòs konsa m ka sèvi. Kòman sa? Wè mwen m ap ba w sèvi a pa m nan. Bon, ok, bòs la pa gen cho non, ou konnen. Ok. Bagay yo. Gen lòt toujou wi. Kòman sa? Zanmi. Ede nou la, m ap tou ekri non m sou sa. Misye fè n pridan wi. Pa byen fatige w, tout bagay ap ok. Anben ok mesi. Bon, monchè, e pa sa w te di m? E pa nan bagay sa m ye, ou wè m Men nan pwoblèm nan, fò l ka ede w tou. Men ou konnen, e lè m rive, si w ka mete m lakay ou, e lè sa m ap ka esplike w tout sa k pase a. M ta anvi konnen vre wi. Men, konbyen dlo pote? M pa santi m byen menm non. Ay, podyab! M pap di adye non paske m te gentan pale w. Konsa pou ye m zanmi w pou wè m nan pwoblèm e M sispèk se li fè Babou mete w deyò. Tout lide m panse sa. Kòman senpman sa t ap rive? Pou kounya bagay sa yo pa nan tèt yo pa nan tèt mwen, yo pa nan tèt mwen, m pa kwè sa e l ap fè m yon bagay konsa tou. Si w ka mete m lakay ou mete m paske m deja pa santi m byen. Paske sou galri a m ba ou fòm mwen pa renmen l. Ann ale. Sou galri wi mesye sou galri an. Ann ale! Mete m ou mèt kite. M pap dòmi nan lari a? Mèt kite yo m ap dòmi nan lari a. Ann ale! M pa pral. Ann ale! E paske zanmitay la rive lwen. Ann ale mwen. Pran m. Mwen kote. Bon, Romero ou pa prezante m enkoni an non. Yo, bòs la, misye rele Dood. Mwen pa enèji non. Ebyen bòs la, wap byen pale kou 14 14, dil la pral fè. Ou wè tout bagay nòmal. Yeah, ebyen mesye ann ale. Ebyen sa nap fè? Ebyen bòs la ann ale. Ebyen lage bòs la. Oy, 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 oy. Premye erè nou fè mesye. E lè m di nou pou n ale, pou n ale. Ok? Ah ok bòs la pa gen cho. Respè. Fòm pale ak Jimmy avan m soti wi. M pral rele l. Ah. Madanm sa, m te pale l pou tifi sa pa t janm tande m. M gen benaz. Jamie! Jamie! Sa l fè la? Pòt sa toujou ap fè stupid. Antre non madanm, m bezwen w wi. E vre? M pral sòti men fò m pale avè w avan. Chita. Sa w pral di m la? Ah, ou pa vire fas ou. Pale avè m non. Ou konnen, e m pa t renmen sa k te pase a tou. Tout bagay sa yo vin rive la tou. M on ti jan, ebyen kòm ou mande m pou m esplike w, m ap esplike w. Men, m pa ka ba w yon esplikasyon ki Ok, fè yon rezime. Bagay non. Senpleman, zanmi m nan, m te soti avè l, men m pa t di mari m si m t ap soti. Li te, lè m al kote l tou, men nou t ap pale parapò Babou te sot vin travay, li antre, kounye a l ap vin poze m kesyon. Kounye a, m di l konsa m pa t soti. Men, pandan m te soti avèk zanmi m nan, te gon yon ti gason, m pa chonje non l non. Kas mwen, m te bliye kas lan sou yon bagay paske sou yon plas m t ap pale avè l parapò m te wè Babou te sot kote l epitou Babou vin reyaji mal avè m. Kounya, m pa konn kiyès ki fè foto m, m wè foto m gentan sou telefòn Babou. Sa k pou di se pa pran zanmi w lan tou. Pitit, m pa kwè sa. Ou pa kwè? M pa kwè. M pa fè l konfyans. M goude, goude. M konnen w pa fè l konfyans, men e zanmi m li ye, m pa ka pa fè l konfyans, anplis tou m pa konnen tou li nan mal bagay tou. M pa kwè l ap fè m bagay sa pou jan m wè l enkyè pou mwen tou. Kounya l te di m pa di Babou si m te soti, mwen menm tou m pa di l sa, epi tou sa l te renmen l te fè foto m, epi tou Babou mande m kiyès, sa m t ap fè la? Li wè foto m epi tou m ap plede m ap di e pa mwen menm. Kounya sa vin rete. Ou pa konn bay manti non. Non, men zanmi m nan te di m pou m pa di l Tout bagay zanmi w lan di w fè pou w fè. Non, pa bezwen, pa bezwen peye. Non, pa bezwen peye, non. Bon, chita. Chita, chita, relax pou. Ou pa bezwen enkyete w de sa k te pase deja. Kòman w ye? M pa anfòm non. Sa w ye? Ou akize m. Ok, ann pa tounen sou sa. E m rele w pou m di w eskiz. Pase mwen aprann, mwen aprann tout, tout, tout verite kounya. Paske mwen wè moun pa ta panse se li ki, kòmsi ki fè tout plan yo pou madanm mwen ka jwenn yon lòt nèg tout sa. Donk se pou sa m rele w yon fason pou m di w eskize pou sa k te pase a paske nan moman sa te pase a m te gen kòlè epi m pouse w san ke m pa rann kont. Donk m rele w pou m mande w eskiz pou sa. M pa konnen si m ap ka padone w paske sa fè 2 fwa yon ensidan pase ansanm avè w a madanm ou. E se ou pa menm reflechi ou pouse m. Ou frape m jiskaprezan do m ap fè mal. Ok m pa gen pwoblèm m ap peye, m ap peye tout sa k pase, m ap voye l lopital pou l peye m panse. E sa p ap repete ankò paske mwen wè moun ki koupab la se pa ou menm li ye donk m just rele w pou m di w eskiz. M te gentan panse w ap vin mande m eskiz wi paske m pa t fè anyen. Non men nan moman sa pase a, ou ta nan plas mwen te ka fè pi mal paske ou pa konn, ou pa konnen. M jwenn madanm mwen lakay ou nan chanm avèk yon lòt gason kijan w t ap reyaji? M te di l non wi, m te di l non wi. M te di l non m p ap kapab. Se li menm ki ensiste, ou konnen e zanmi m li ye epi li te di m ou pa konn lakay mwen an. Kounya m te vin oblije aksepte men se pa t yon bagay m te vle. M te di l li gen mari, se pa nenpòt bagay pou l fè. Ok, m pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm si m ka envite w sòti, si ou padone m, m ap envite w sòti, donk m pa konnen. Se vre? M prè pou m fè tou nenpòt sa w vle a pou just ou ka padone m. Ebyen ok, m ap rele w pou m di w lè m ap disponib pou n ka sòti. Pa gen pwoblèm. M padone w. Ok, mèsi. M apresye jès la donk. M te menm rele w donk e m pa konnen èske w t ap vini. M te just rele w. Yn fwa ke w padone m m panse. Ebyen ok. Ou p ap rete non? M wè wout ou sou ale, ou pa pral depoze m? Ki wout w ap di?